pa vle. Ale, ale. Monchè, sa se yon bèl kesyon w poze m la. E m sonje epòk sa. Èske m te renmen avèk Annie? Pa egzakteman. Èske nou te gen yon fling? Wi. Èske nou te gen yon, èske nou te ansanm a yon moman done? Wi, nou te ansanm a yon moman done. Men, Vrèman? Men, nou pa t renmen ofisyèlman, kòmsi n ta di w ke nou te mennaj ak kenbe men nan lamen. Èske w konprann sa m di w la? Nou t ap stike sèlman? Wè sa fò moute live, sa fò pale de li, fò flite grenn Mika. Antouka, m pa ka flite grenn Mika, Mika gen vi l kounya. Nèg la marye, l gen madanm ni, misye ap fè afè pa l, misye ap jere vi l kounya. E pa bliye, Mika pa ka fè anyen ankò. E tan Mika pase nan biznis lan. Wi Mika mennen krezi, e pa bliye m fè lifo a Mika, m fè Nouméa avèk Mikaben. M fè Nouvèl Kaledoni avèk Mika, ou kwè Bèljik Mika pat la? Non Bèljik Mika pat la. E m pa fè Bèljik a Mika. Men m kwè m fè Lifou avèk Mika. Mwen menm Mika, men Kay, nou fè Kay, Kay, Lifou, e Mikaben, Lifou, Nouvèl Kaledoni, nou fè Nouméa. Yeah! Mika te la. Yeah Mika te la. Mika afè pa m. Men pa bliye, si nèg la jwenn yon kote la frè m, nèg ap jere vi l, nèg ap jere tèt li. Kounye a w panse l pral di Anie Alerte, li te konn kraze Anie Alerte? Non monchè. Pa di non l pa konnen, te zanmi t ap remix. Pa bliye Mika fin fimen bòz li frè. Pa bliye frè. Mika gen dwa fin fimen bòz li la frè. Gon pakèt bagay li fè l pa konnen. Gon pakèt bagay Mika gen dwa fin fè la vin fimen kont bòz li frè. Mika byen high. Gon pakèt bagay Mika pa e klè monchè. Gon pakèt bagay Mika pa konnen l fè. Sa vle di kounya la. Ou konprann byen sa m pral di a la. Ay moun la, kòmsi mwen Ayisyen ap joure, aprè lanmou e fè bri, o wi, on pakèt fanm ap joure, ap joure Mika. Non, non. M pa fè Japon a Mika. Nou fè skal Japon. Men m fè Japon. Mika pa fè Japon. Nou fè skal Japon. M kwè kote n ta prale? E Nouvèl Kaledoni, yon bagay konsa, m pa sonje. E m kwè nou fè skal Japon. Yeah, yo te kenbe m. E yo te kenbe m Japon. Ou konnen m se yon rockstar, m ap pase dwòl, epi y ap gade kiyès m ye. Epi lè yo kenbe m, y ap chache konn kiyès mwen ye. M gon grenn dread bagay, e m ap debake. Ou konnen m se yon nèg ki dwòl anpil. E ou konnen m se yon nèg ki dwòl anpil. Epi m ap debake, epi yo kenbe rockstar peyi a. Epi y ap bay fouye bagay, pase bagay nan tèt mwen bagay, zanno m bagay. Epi lè yo tout bagay clean, epi yo di ale. Ou konn sa, mwen konnen mwen, nenpòt kote yo klè. Paske yo di misye dwòl anpil man. Nenpòt kote m ap pase, zanno m sèlman dwòl, ou konn sa m di w, m se grenn nèg ki gen zanno sa yo. Ou janm wè nan zòrèy moun isi. Se grenn nèg nenpòt kote yo fouye m, yo di, kiyès misye man? E menm jan isi, w ap wè m pa sòti souvan isi. Depi m sòti se yon pwoblèm, w ap wè pakèt moun ap kouri. Èske se rockstar vre bagay sa? M di, e mwen la bagay. Anpil moun ap kouri vin fè foto bagay sa yo. Ou konn sa m di w, m se grenn nèg ki bloke Walmart isi, chak jou. M konn met rad sou mwen lè m al mache nan Walmart wi, m al mache nan mall la, epi w wè moun ap kouri, èske se Rockstar vre? Èske se Jimmy Danger? Èske se Oyè Show? Kòmsi travay la pa fèt an ven. M santi m ap byen travay. E sa k m di w nèg, nou pa ka kraze show peyi a. E mwen k Rockstar peyi a, se mwen k ap mennen. M la pou 2080. Antouka, dosye Mikaben nan, E nap kite dosye sa pou vandredi, samdi, dimanch. Antouka Mika, Mika chaje pwoblèm e kite Mika an repo e nou ka wè Mika pa flannè. Mika pa flannè e gen jwèt Mika pat konn fè lè l te timoun e jwèt manman ak papa kote lap renmen a ti fanm, ou konn sa m di w pral dòmi, pral chache fanm lekòl, bagay sa yo Mika pat konnen yo. Mika se yon nèg ki leve tou granmoun. Pase sa Mika remèt nou la, Mika pwouve nou pa nan fanm bonè. Non. Gen bagay nèg fè yo pa nan fanm bonè. Yon bagay trè enpòtan. Mwen, tande, lè m ap fè live chak wikenn la, lè m a 7, 8 mil moun, m gen nenpòt 4 mil fanm pou mwen sèlman. Tout 4 mil, tout 4 mil fanm mwen. Lè m ap fè show sèlman, wi, vandredi, samdi, dimanch, nan Oyè Show, m gen nenpòt 4 mil fanm e fanm mwen sèlman. Epi tout ap vin konvati, bagay, ou konn sa m konnen, m se yon nèg dèfwa tou m zuzu, men ou konn sa m di w, wi! E show k ap fèt. E cho peyi a, e cho k ap fèt. A vle di flannè a papa. Depi w nan fanm nan granmoun, ou pral peye sa chè. W ap wè Roody Roodboy nan fanm ta, li peye sa chè. W ap wè Roody Roodboy nan fanm ta, li peye sa chè, ou wè l pran kout pitit. A vle di fè djòlè. Si Roody Roodboy entèlijan, sispann fè foto a timoun nan. Kòmsi m wè timoun nan depi l ap grandi, li sanble ak Master Brain plis. M pa konnen. Se sa m wè. Paske, banm di, gon foto mwen poste la kote m wè timoun nan avèk yon telefòn. E Master Brain wi. Li pa gen anyen pou Roody Roodboy non. Se pou sa nèg yo, yo te rayi m, y ap joure, y ap fè gwo bri, pale anpil la wi. A vle di, si ou di ou bon entèlijan, pa poste timoun nan, kenbe timoun nan lakay ou, relax. Paske li pa sanble avè w vre. Tande byen, li ka pitit misye wi. Tande byen, timoun nan ka pitit misye, men, jan m ap gade a la, m wè l sanble avèk Master Brain. Detanzantan, m wè l, depi l ap grandi, m wè l sanble Master Brain. E pa anyen li ye, li pa pèsonèl. Misye ka pran sa pèsonèl, bon. Yo rele m Jimmy Danger. Ou konn sa m ap di w. E si m di Roodboy, m pa poste a timoun nan. M kite l, m kite l konsa, m pa poste foto. Paske, tan timoun nan ap grandi, li sanble avèk e towo a plis, wi. E towo Boston an. Ki misye ankò? E towo Boston, wi. E patnè Boston an. Patnè Boston an, wi, ki misye ankò? Master Brain? Yeah. E timoun ki pa pou frè m, tan yo renmen w frè m, yo tou ap rele w papa. W a panse se vre wi. Papa, papa. Ou menm kòm enbesil frè m, timoun pa pou ou, w ap fè grimas, w ap joure, w ap fache, w ap fè move san, pandan timoun pa pou ou ap fè move san, w ap joure moun, fè bri pou granmèsi. Poukisa w ap joure a la? Poukisa w ap joure a la? E pa bat yo bat ou, e pa goumen yo goumen avè w. Kòmsi se yon bagay yo di w, timoun nan pa sanble avè w, li pa sanble avè w, w ap joure, fè bri, fè yon pakèt pawòl anpil, fè moun ap joure. Kounye la, se menm jan dosye Mika wi. Nou pa kounye la, nou pa wè tout moun ki te pran Mika la, y ap lapide Mika, y ap joure Mika, kòmsi sa Mika di a e manti l bay. Nèg la bay yon verite. Ayisyen pa renmen tande verite, Ayisyen, tande, kòmsi, se menm jan a fanm wi frè. Tande byen, ou lè w ap koze yon fanm, fò w bay nenpòt 45 manti wi. Paske apa, ou ka fè vwa ba fanm nan verite, li pa kwè w wi frè. Paske fanm renmen manti. W ap wè nèg k ap bay manti frè m kontan sou nenpòt 5 kraze, 6 kraze wi. Ou menm ki serye a, vin a ti kò l, vin bay manti, vin kòmsi serye, vin pran ti djòl, vin pale fransè. Epi, nèg k ap bay manti gentan sou nenpòt 50 kraze frè. Ou menm la vin a ti kò l byen serye, pou pòz nèg serye papa, vin pale fransè. Epi nèg ki pa sou 1 kontan nenpòt 50 kraze sou ou wi frè. Paske ou serye. La ou serye. Men papa depi ou vini frè, ou tou vini jan ou vini an frè. Ou tou vini papa w ap jere. Men papa depi papa, depi w pa bay manti ou mele wi papa. A e fanm renmen manti. Si w pa bay manti ou mele wi. Si w vin la w serye frè. W ap pran tan pou kraze wi papa. Si w vin la w serye papa. L ap pran tan pou fè yon vye foubi frè. Oh nèg sa twò serye, nèg sa bagay, epi e manti al renmen frè, e manti l ap tande. A wè di papa, mwen m soufri de sa anpil wi papa. Oh non Rockstar ou pa renmen m vre, sesi sela, m soufri anpil de bagay sa mwen. Kòmsi se mwen w ta renmen, bagay sa. Mwen gen anpil fanm la m renmen papa. Yo di, ah Rockstar ou pa renmen m vre. M gen pakèt fanm la m renmen. Men gen anpil fanm tou k renmen m. Men gen anpil fanm m gen tou m renmen. Ay flannè kòman l fonksyone. Lè w se yon flannè, ou ka renmen tou, konsa tou yo ka pa renmen w tou. Non paske mwen, konsa l ye monchè. Kiyès ou ye pou tout moun renmen w monchè? Ou pa lajan. E sèl lajan tout moun renmen wi. A vle di flannè a konn fonksyone. Lè w flannè fò w pran poto, fanm nan di w l ap vini l pa vini. Ou konn sa m di w, lè w flannè tou fò w gen mòpyon tou. Sa trè enpòtan. Si w te flannè ou pa gen mòpyon ou pa flannè. Lè w t ap grandi nan Petyonvil. Si w pa janm gen mòpyon ou pa flannè. A fò tout, fò kòmsi fò w pran nan tout sa yo. Si w se yon flannè vre, fò w pran nan tout bagay sa yo. Fò w pase ti mòpyon, ti, kòmsi ti eksperyans mòpyon an, fò w pran tou. Ou konn sa m di w, sa trè enpòtan. E si w se yon flannè, fanm p ap ba w poto. Fò, sa trè enpòtan. Mika pa t konn bagay sa yo. Mika pa janm gen mòpyon. Mika pa flannè. Mika se yon nèg ki nan fanm a 25 an, 26 an. Pral nan 27, e kòmsi 27 an. Ki eksperyans ou fè nan fanm? Jamè monchè. Annie anlè t kòm foli sou moun, n ap peye sou moun nou. Dèfwa n gen foli sou moun, nèg ki renmen nou an se pa li n renmen. E konsa fanm ye papa. Nèg ki vle fè vi avèk, e pa yo renmen non papa. Anpil fanm e konsa yo ye frè. Nèg ki renmen yo a papa, e pa yo renmen non papa. E konsa fanm fonksyone frè. Nèg ki renmen yo a papa, yo pa renmen non papa. W ap gade Bèbèt kounya la, Bèbèt on bèl ti blak konsa. Bèbèt te chaje avni monchè, w ap gade Bèbèt. Kounya la Bèbèt se se e fritay l ap fè wi, e Sendomeng. Lè w ap gade on bèl ti fanm tankou Bèbèt, on bèl ti blak. Bèbèt e fritay l ap fè Sendomeng wi, vann fritay wi, vann kola. Pandan ou te gon abitan nan men w ki Loki James, on nèg Okap. E nèg Okap ki vin ap bay ba fanm lajan sa. Hein, ou gon vye nèg Okap nan men w ki James k ap fè kòmsi nèg la jwenn ou se on tèt cha premye jou l marye avè w. Hein? Ou pa kenbe nèg sa di kòmsi pou fè kòm nèg sa lap goumen avèw l gentan marye mete machin mete machin nan plan poul marye avèw kounya nèg sa ou wèl pa bon pou ou wal kraze sou li pou montre w jan fanm mechant wi papa. Trè enpòtan, m fè de kout woze. Trè enpòtan. Lè w ap gade Bèbèt la, yon bèl ti fanm konsa la. E fritay l ap vann Sendomeng wi. Pou m montre w, pandan l te gen Oky James abitan nan men l la frè m, k ap ba l tout bagay, Oky fin jwe, lage tout kòb nan men l. Oky sot nan kanaval ba Bèbèt tout kòb wi papa. Men e pa li l renmen, m pa kont li tout, men sa w bliye fanm, fanm dwòl anpil. Ou kwè nèg la milyonè epi l pa renmen l? M tande, epòk m pa t sou anyen, epòk afè m pa t bon, m te gen yon ti fanm frè. Pandan nèg bòlèt ap tcheke l chaje kòb. Pandan fanmi an te renmen nèg bòlèt, nèg sa yo pase fanmi an, lè kòmsi lè nèg lan te ap bay gwo kout kòb de 3000 dola ba manman, manman se misye l renmen. Mwen m lè m parèt de grenn zanno tèt kale bagay. Aprè wala ti vagabon sa, sa l ka itil ou. Ou konprann sa m ap di w menn? Dèfwa tou, ou konn avèk yon moun li pa renmen w paske li pa renmen stil ou, ou pa nan gou l. M ka konprann, men pandan l pa nan gou w la, W al pran yon lòt la, ou grangou la, men yon plat manje l pa ka achte pou ou. Sa vle di kounye a se sa k rive Bèbèt. Lè w pran fanm tankou Bèbèt ki te gen Oky James, nèg la gentan marye avè w sou 2 mwa. Sa vle di wè se yon nèg ki pa konn fanm. M pa ka, m fèk wè yon fanm, m gentan kouri marye avè w sou 2 mwa. Oky James gentan pran Bèbèt la sou 2 mwa l marye wi. Sa vle di Oky James se, Oky James se ras Mika wi. Oky James gentan marye la sou 2 mwa wi, mete machin nan plan wi, mete machin nan plan marye a Bèbèt wi. Kounya la bèbèt nan ranse ranse Oky James kounya l kite Oky James kounya la li fin fè tout piwèt li la nan pòtoprens kounya la kounya la ou pa ka poste pòtoprens ankò tout nèg fin kraze w kounya kounya la tande byen kounya depi tout nèg fin kraze w ou pa ka poste pòtoprens ankò fanm pòtoprens pa ka fè poste pòtoprens paske tout nèg paske nèg yo nèg yo pale ti bredjenn yo pale a m kraze l deja nan baz wi. Ay nèg yo ou konn sa m di paske ti bredjenn yo pale wi djòl nèg yo pa ret atè depi nèg yo kraze w y ap di yo kraze w. A vle di, ok, James te gentan prè wi apa pou lap fè kou. Tande, depi wè se nèg ki pran fanm papa nan machin ap bo, ap pran lang, fè grimas, bagay sa, epi nèg ap ri. Nèg ap ri ok James. Men la, si bèbèt pa te gare, chitò gentan fèt. Ale, si chitò gentan fèt, ou wè la, wi, li gen nèg la pa gen stil, m ka konprann. Ay, chaje ti flannè deyò, chaje stil, bagay sa yo. M ka konprann. Pa bliye ti flannè sa pa sou anyen, menm yon goud yo pa gen. Nèg yo flannè yo gen zèl men yo pa yon goud. Pa bliye lò gen Oky James sa yon vye abitan tout kòb li genyen 10000 20000 li lage lanmou. Kounya la ou pa ou al kraze sou li. Ale dèfwa fanm yo mechan monchè. Kounya kisa bèbèt ap fè sendomeng, bèbèt ap fè fritay. Vann fritay, vann kola, vann bagay glase, e vann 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 presidente. Men pwoblèm peyi a. A vle di depi ou pa ou kòmsi anpil nan kòmsi anpil nan medam yo, yo pa konn sa yo vle. Anpil nan medam yo la, yo pa konn sa yo vle. Men bèbèt tou se ansyen fanm Tony Mix wi. Tony Mix kraze bèbèt tou wi. Se ansyen fanm Tony Mix wi papa. A vle di, Oky James konn a bèbèt nèg yo ap ri Oky James wi papa. Bicha, Junior Boz, e Tony Mix, e Val Mix. E papa, e, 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 Oky konn ap mache a bèbèt koke ap fè grimas ap bo. Epi Tony Mix ap ri wi, Val Mix ap ri. Epi tout nèg ap ri. Menm jan a Panch. Panch moute Miami la l gon vye polis kouche li panse dènye fanm li genyen Panch konn ap mache a fi a pi nèg ap ri Panch wi Sak te di nou sak te di nou atake lion an lion ap dòmi li vin teke rèd lion an Panch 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 te gon vye polis kouche Miami la papa li konn ap mache avèl yap ri l menm jan a Oky James wi. Kòmsi nèg yo pa konn fanm vrè. Kòmsi nèg yo tonbe, fèk tonbe sou bagay, nèg yo wè fèk bagay. Yo panse yo rive. A di polis kouche sa yo, gon jan pou nou pa pase sou yo. Gon jan pou nou pase sou polis kouche yo. E mwen k ap pale, flannè peyi a. Yon flannè m ye mwen. Flannè m ye mwen. Trè enpòtan, fò flannè nan fanm. Gon jan fò trete fanm. Ay nèg yo pa konn fanm. Nèg yo zewo nan fanm. Men bèbèt peye sa. Se pa la oki Miami la. E bèbèt te ka byen Miami la. A vle di, si w pa t ap kraze sou li la, l t al mande viza pou w la, li ba w viza, kounye a w ap kale kò nan Miami. M te ka konprann ou te ka sove Miami. Men kounye a depi Ayiti w ap bay nèg la pwoblèm. Ou al marye a nèg la, nèg la ap tann ou, l pa janm jwenn ou. Yo gentan sot foubi w. Epi lè w vini tèt gaye, yon pakèt bagay, epi nèg la pral marye. Si Oky James mouri la, e bèbèt wi k tiye l. Oky James pa janm anfòm non. Ayayay mesye, live la pral koupe mesye ah. Mwen kilè li la, m pa ta fini a minwi. Kèt mesye, live la pral koupe man. Ah man. Live la pral koupe mesye. Gade, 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 gade sa live la ap fè m la mesye. Ayayay mesye, live la pral koupe. Pandan m sou sa mesye. N ap flite kredi yo. Jimmy Danger flite kredi yo. Randevou a pou vandredi, samdi, dimanch. Rès dosye a ok. Vandredi, samdi, dimanch. Nou pral flite grenn yo. M genlè ap tounen ankò, m ap fini a minwi edmi. Manman kilè li la? Ah, li poko minwi, m gentan devan, m ap fini a minwi. Live la pral koupe ok. Depi l koupe m ap tounen, m ap fini a minwi ok. M ap fini a minwi ok. Yo rele m Jimmy Danger tout kò m nèt se fèt. Kessy chérie. Antouka live la pral koupe ok. M ap tounen ankò. M pral flite grenn nèg yo. M ap tounen ankò, m ap fini a minwi.